Eben lasosyete, wi, lapolis, pye l atè a, y ap frape, plizyè bandi tonbe, men sa n ap tann kòm bòn nouvèl, kilè, jisteman, y ap rive sou boul mikwòb sa a, e m ap gade bèl pisin sa misye gen la, bon ki bèl pisin, yon basen dlo men kanmenm, li bagay, espas sa, misye gen yon espas ke l antrene anndan, wè bèl bagay, bagay espas misye gen anndan, si nou pa ka, non bagay sa, bagay, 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 donk si gen kèk ti bagay ka rete, non m pa kwè yo ka rete, sa se wè espas sa yo, se espas pou leta al refè. Pou envite moun vin ladan l, etc. Donk, bòn nouvèl n ap tann se towo sa. Mwen m di w gwoup polisye ki pran misye a, e atansyon, m tande Morvan sinyale bagay sa, e s on verite l ye. Kòm sa p ap rive fasil, paske nèg sa p ap kite yo arete l, sinon l t ap pot tèt li vini. E dayè si misye te entèlijan, li t ap elimine Manno deja wi. Paske e Manno t mete l nan kouri la a wi. Si Izo te entèlijan, li pa t ap bay lapolis tout travay sa a non, li t ap gentan elimine Manno. Li pa tande m. Si l tande m, l elimine Manno wi. Li t ap diminye chaj la. Poukisa? Paske, ekoute, se Manno t mete misye nan toumant sa a. Se bagay Debussy a t vin mete yo nan tèt chaje sa a. Gade, Izo, avan w mouri mèt la, e tou, tou retire chaj sa a. Bon, nou tout ap pase, men ede lapolis. Ede lapolis. Ou konprann sa m di w? Donk ede lapolis. Donk olye lapolis ap fè konba al chèche w, chèche Manno, chèche tout lòt nèg yo, ou konprann Ed Laza, tout bandi parèy ou yo, tou kòmanse ede lapolis, w ap mouri kanmenm. Sa vle di ke ede lapolis. Èske w konprann sa m di w? Endio sa m di tou, fò misye ta ede lapolis, elimine Manno. Paske se Manno t mete w nan kouri sa w ye la jodi a. Kè misye ap sote, misye pa alèz, misye domine. E m te di n sa, tout lè w wè misye ap prezante zam, prezante sesi, vin sou TikTok fè chèlbè, se panike, yo rele sa. Mwen m bon m di nou, nou genlè pa konprann lè m ap pale avè nou lasosyete. M pa konn tout bagay non, men m gwo timoun m konprann. Se kominikasyon sa ye. Se son jeu psikolojik li ye. Lè ènmi an panike, li moutre w sa. Lè w ap ekspoze zam ou genyen, se panike w panike wi. W ap fè advèsè a kòmsi w ap entimide l. W ap tante entimide l. Tande wi. Sa di, lè w ap montre zam ou genyen, espas ou genyen, w ap antrene, bagay ou gen mas a gaz, tout sa yo se panik yo ye, se strès ki nan degwenn ou. Lefèke w panike epi w ap tante entimide lapolis ki se yon fòs legal, eben kounye a okontrè sa pi bon tou. Lapolis pare pou ou. Kounye a vini mèt la. Menm dòmi ou pa gen kounye a, ou pa ka dòmi, m te wè w sou TikTok ap manje, ap di pran manje, pran kabrit la pou mwen. Epi w pran kabrit kounye a. Kounye a, misye pa rive moun k ap di misye pati, misye la nan vilaj. Paske misye devan òdinatè li, li t ap kontwole antre bagay. Men lè l wè bagay la mare pou li, li al nan vilaj la. Sa vle di ke misye, pou l fin a Richardson Chat, men se yon verite m bay. Sa vle di ke tou elimine Manno, mwens travay pou lapolis. Paske nou toulède ap pase. Men omwen avan yo pran ou menm, wa konnen w fè yon bagay. Paske se Manno t lage w nan toumant sa. Paske w te di Manno non, pa al enstale nèg Debussy. Misye di w ke non, li bezwen pran kontwòl zòn nan. Eben, se Manno t lage w nan toumant lan. Elimine Manno. Gade, gade kounye a w pèdi youn nan pi bon nèg ou gen, se Ti Izo. Se Ti Izo t sanse responsab vant misye wi, men kounye a Ti Izo tonbe. Monchè, si w te serye depi pita, depi maten an la mèt la, w elimine Manno lontan. Ou konprann sa m di w? Ou konprann, elimine Manno epi sa pe redwi bagay la, se y ap pran w kanmenm. Men jan m te di an, jan m te di w Morvan fè yon pwen ki enpòtan. Kòm nèg sa yo p ap kite lapolis pran yo fasil. Men menm jan Ti Izo pa t panse l t ap tonbe a, sa ka rive tou lapolis pran nèg la fasilman. Sa ka rive. Si sa ta rive lapolis, pa gen zafè pral mennen misye dcpj. Pa gen bagay konsa. Dayè dcpj pa t ap gen kann sa nan bouwèt li non plis. Pou ta pran Izo epi pral mennen l dcpj pou al fè kisa? Li pral pale pou ba ou pou di kisa? Bon e ben moun k ap pale, k ap di pawòl sa tande. Mafya pa pale konsa non. Anèl Joseph ta pale. Valè tan Anèl fè nan prizon kisa l te di? Tande byen wi. Tande byen. Valè tan Anèl fè nan prizon kisa l di? Bawon te dèyè ti je l nan prizon sa l di? Bout Janjan ki te ba akonpanye Martine anba li nan prizon sa Bout Janjan di? Bon, Delès, Bout Black. Misye fè yon pakèt tan nan prizon jiskaske l sove la, li retounen nan vilaj. Kisa l te di? M ta renmen di kisa m te di. Kisa l te di? Sa di, moun k ap di w an, fò yo arete yo pou lajistis tande, pou yo pale. Kibò? Tout se bobin. Nèg sa yo p ap pale. Mafya, li pa pale konsa. Mafya pa pale konsa. Sa vle di ke ou wè mafya, menm si yo ap tiye l, li p ap pale. Li p ap pale. Li ka fè, l ap fè divèsyon, Men li pap janm pale vre, mafya. Sinon yo ta pale deja. Eben ekoute, nèg sa yo pa gen bagay arete mennen dcpj. Paske kounye a lè w mennen l dcpj, talè w pral tande ameriken di w bon, nèg sa te kidnape ameriken pou li, fò l al pran prizon Etazini. Ki prizon? Nèg sa yo nan e byen dòmi y ap dòmi wi. Yo gen, nèg yo pi alèz pase m, yo manje pi byen pase m wi lè yo nan prizon isi Ozetazini. E mwen m ka leve la. Anèl pa t dan anyen monchè, sa Anèl te di. Yo di w Anèl te pale, Anèl te di, Anèl pa t dan anyen. E yon moun ki di w Anèl te pale, li pa t dan anyen. Sa Anèl te di. Yo te retrase konvèzasyon Anèl nan ankèt ki t ap mennen avèk yon seri de moun, pami yo Gracia Delva. Men e pa Anèl ki te di a bouch li konn pale a Aya. Fò n konprann sa wi. Nan ankèt ki t ap mennen, yo te retrase apèl konvèzasyon ke misye konn gen avèk yon seri de moun. Men se pa misye te di a bouch li, men a kiyès ke l konn pale. Bon, dat yo arete Yonyon, kiyès Yonyon livre? Kiyès Yonyon di? Èske Yonyon di w kiyès ki bòs li? Jiskaske kounye a, yo al pran Yonyon, yo wete l Ayiti, yo al voye l nan paradi. Ali l sot nan lanfè, menm si li te gen plen sekirite nan penitansye. Men kounye a l vin Etazini, l ap benyen, l ap manje 3 fwa pa jou, li manje pi byen pase m. L manje pi byen pase m. Ale di ke, epi, gade, Odma te pale, sa yo te fè? Hein? Diva Queen d'Haiti. Odma te pale, l di nou men nèg ki te ba l zam, sa yo fè? Okontrè, se pwomosyon n ba li. Kidonk, pa gen bagay sa. Donk, dcpj, menm si ta gen yon polisye ta, bon, polisye a p ap anraje tou. E sinon, bwa kale l ap vire lakay li. E polisye ta fè sa, misye, ou konprann, bwa kale a t ap vire sou li. Paske, tande byen, ou ta pran nèg sa, ou al mennen l dcpj. Kounye a dcpj pral di w ke talè w tande blan vin pran l. E a blan ap travay. Talè w tande blan vin pran l. Epi misye kounye a l vin fè stil sou mwen la a Etazini. Paske fò m ta pase wè l nan prizon federal. Kounye a lè m rive m wè men gwòsè plim vant li, l ap manje, bèl manje ke mwen m pa menm manje lakay mwen. Èske w konprann sa m di w? Sa di misye pral vin pi byen pase pase mwen. Sa di nèg sa yon bagay konsa. Ou wè nèg sa a ou pran m di, si m ta bat ke n pran misye, nou pa menm bezwen fè wout lwen avè l. Kite misye la a sou Bisantnè a epi rele pèp la pou vin bay misye afeksyon. Se bon bagay m ap di n la wi lapolis. Si w wè n ta pran misye, si n ta pran misye, nou pa bezwen al fè wout lwen avè l mesye. Kontwole tout espas yo. Dayè n ap gentan fin plati anba nèt nan bagay sa yo konprann. Kontwole espas yo, mete misye kanpe egzakteman bò Sentemo a la. Hein, ou wè la n plati Sentemo, men Sentemo. Moun ki fèk monte yo, men jan lapopo la al plati Sentemo, paske Sentemo vin sèvi yon kachèt pou bandi yo. Lapolis plati l plat. Tande byen. Ebyen, pran misye, vin avè l la bò Sentemo a. Epi di TT envite, e tout pèp la branche la. On sinyal m annik lanse. Annik voye ti mesaj la ban mwen flip! Mwen flip! Ou voye l pou TT. Epi m annik di pèp la, nan moman n ap pale la, lasosyete, Izo ap tann pèp la bò Sentemo, li nan men lapopo. Desann pou n al bay misye afeksyon. Afeksyon. E si son nèg nou pran, e pa nèg kòmsi w annik met bal sou li, boure pou lage l atè non. Nèg sa, se nèg ou mare 2 men l 2 pye li, epi w di pèp la ba l afeksyon. Epi ou pa annik tiye misye bou, bagay, mete bagay, non. Nèg sa se nèg ou kite l la, epi pèp la. Moun ki viktim anba men l yo, yo tout konble sou Bisantnè a, yo vin bay misye afeksyon. Pa lage gwo bout wòch sou li pou l gentan tonbe mouri non. Se nèg ki pou fè yon jounen ap pran afeksyon nan men pèp la. E nou gran timoun nou konprann. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke se sa. E nèg ki pou pran pandan yon bon jounen ap pran afeksyon nan men pèp la jiskaske li te la l pa la ankò. E pa nèg nou pral met nan prizon pou fè kisa? Pou komisè al libere? Pou nèg al fè lajan avè yo? Epi talè yo retounen pi rèd kòm chèf? Epi zafè vilaj la, m di w malere pa ret bò rivyè, pa ret bò lanmè. E pa kenn moun bagay. Ok, m byen kontan m te wè yon atik rnddh apiye Bwa Kale a. M pa konn si l sou blòf, si l serye, men m te wè yon nòt ki di ke rnddh li apiye Bwa Kale a. Eben, Bwa Kale man ap frape, pa gen pwoblèm. Mouvman sa l pa ka kanpe. Paske li gen rezilta ke l bay. Muscadin frape ankò nan Nip. Gen yon nèg la, Muscadin, selon komisè Muscadin. Bon, mwen menm, tankou Gonayiv la la, san mank. M renmen lè gen ti bagay nan men l. Lè Muscadin lage yon nèg atè, l gen ti bagay nan men l, lè sa m pi kòrèk, m pi konfòtab. Hein, tankou w ap wè l la, nan Gonayiv la, la se nèg ki gen ti bagay nan men yo. Lè la gen ti bagay nan men li, m pi konfòtab. Di TT katouch sa yo 5 56 7 62 yo tire M 4 M 4 M pa di w nan M yo hein mèsi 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 M pa di w nan M yo hein m pa di w nan M yo tande byen la sosyete wi mèsi mèsi e sa m te di w pou w fè a wi patwon ou pa wè w ap tande m vre mwen bon m di n mesye m son nèg responsab wè bon m ta ba nou ti bravo pou mwen jodi a wi. Paske m vle nou konprann mesye mwen menm se polis la m ap ede, m p ap kraze enstitisyon an, m ap ede l mwen menm. M p ap vann estrateji polis la. Paske mwen bouke kòm sitwayen. M bezwen al pran ti dlo kokoye m bò lanmè a. M bouke. Vilaj de Dye pa ka e bandi k abite ladan l. Bò lanmè. M te di n sa deja. Malere pa abite bò lanmè. Nan tout peyi m ale mwen menm vizite kot m ale deja. Bò lanmè se bèl bagay, bèl plaj, bèl otèl, moun ap byen bagay wè bèl ti bagay restoran, moun ap bouje, touris ap antre. Sa di zòn sa se zòn ki pou elimine epi repanse yo, rele fè kreye koperasyon, rele la grand Chine oubyen Taiwan, sa n kapab la la Frans, Lespay, kreye lòt fòm de koperasyon pou devlope zòn sa yo, pou touris vin ladan yo. Mwen m ede m ap ede. Eh mwen t fè yon kou la jodi a. Gen de bagay kòmsi w pibliye mèt la. Se piblisite, w ap fè yon vye piblisite epi w ap kraze travay la. Paske bandi yo ap swiv rezo yo tou. E lè w montre bandi a kòmsi sa n genyen nan men nou, li gentan pare pou nou. Non, pa fè sa. Pa fè sa. E ti bagay, kite yo nan men m pou m ka asire m n ap travay. Pataje yo ak mwen. Ou konprann? Men pa lage yo an piblik. Nou tande mesye m bravo, bravo, bon bagay, bon bagay. Menm se peyi a m ap bay yon ti kout men. E nou santi gon van k ap soufle? Ajan Frantz, enben gon van sou peyi a wi. Mwen men sa t fè m di ke fòk nou kontinye. Tankou jan w wè moun Gonayiv fè la jodi a, la se yon bon bagay. Men fò m di n ke komisè Muscadin, misye frape jodi a, bon m ap fè emisyon lè son moun ap rele m, moun sa pa fin bon moun. Misye frape, gen yon nèg, misye lage atè la, misye rele Make Christopher alyas Ti Bebe, Ti Bebe, daprè sa komisè a sinyale, misye yon nèg ki ta fè pati manb 5 segond. Donk misye, eben, te rantre nan zòn Sen Michèl nan depatman Nip. Donk pandan l ta pral tante pran refij nan Fondèblan, e tan sanble misye t ansanm avèk nèg ki rele bandi pou lavi a. E se vre komisè a te sinyale sa wi. E komisè a te di ke bandi pou lavi misye pa pou kont li gen yon lòt nèg k avè l. Yo t ap tcheke sou misye. Ta sanble yo met antèn sou misye, epi yo lage misye atè. Paske daprè komisè Muscadin, se misye ki te tiye polisye 25 èm pwomosyon te rele Mackenson Printemps nan Gresye. O m sonje bagay sa vre wi. O li posib paske la te gen yon batay ant nèg Mondésir epi nèg yo e pa bliye vre Ti Lapli t al ranfòse nèg sa yo anba sou Maryani. A yo t al ranfòse nèg sa yo paske Ti Lapli te bezwen mete kontwòl sou Maryani. Lè sa nèg karavàn yo te kanpe dan anpil kout bal te tire. Nou sonje bagay sa wi jiskaske Ti Lapli te menase pou atake Kafou. Komisè a ka fon bon kou wi. Men m renmen lè nèg yo tonbe yo gen ti bagay nan men yo komisè, lè sa m pi kòrèk, ou konprann men komisè a di wi selon detay ke l genyen, donk towo makle misye pa ti gason piti, donk misye pran nan bwa kale on bwa kaleman miskadenman, miskadenman misye ton misye te la l pa la ankò, misye e menm nèg ki te fè pati ekip towo sa. Antouka, m panse ke gon pakèt bagay e. Ba yon ti kras parèt melanje wi la paske m gen yon ankèt map mennen sou gran gwav tou na gentan vin sou dosye sa paske gen anpil ti bagay kap pase nan peyi a la ou konprann Clivens Celestin donk mwen menm m kwè ke van chanjman an li ka li soufle la deja se nou menm ki pou asime responsabilite n Jacky Salomon paske si nou kite bagay sa pase la nan moman sa e nou ka peye l mèsi Onobi Monas merci pour ton support. Donk si n kite moman sa pase e nou ka peye konsekans la. Se moman ideyal pou n fè dezyèm endepandans la. E pa blag m ap ba nou. Paske li pa nòmal pou jodi an pèsòn pa epanye. Konbyen enspektè polis ki tonbe avan la yo kidnape yon enspektè polis nou sonje sa? Konbyen polisye ki asasine? Men yo la sou ekran nou sonje sa? Konbyen ti bebe tonbe anba bal? Nou sonje bagay sa yo? Ebyen la sosyete, fò nou menm nou asime responsabilite n. Sèl garanti ke n genyen, pou lenstan lapolis prezan, lapolis ap frape, e mwen menm, sèl mwayen pou operasyon vilaj la kanpe, lè lapolis fin pran tout kontwòl vilaj. Bon m repran sa m di a. Eske mèt achte tikè pou mwa? Monchè o, n ap achte l wi an desanm nan. Tande byen, bon m pale, Lapopo, Frantz Elbé, DG polis la. E vye nèg mwen li ye wi. Ou konprann? Men m ba l anpil ti frap. Gade yon vye tenten sa mesye. Bon m di w, mwen m pa gen pwoblèm a moun mesye. Paske Frantz Elbé, bon m pale ak ou. Ou pa gen kòb pou peye m, pa sa? Ou pa ka peye m. Ou pa ka peye m mèt la. Ou pa gen kòb pou peye m. Bon, gen nèg n ap peye konsiltasyon, n ap peye kòm konsiltan. An verite, yo pa ba nou pi bon konsiltasyon pase mwen menm, la a nan mikwo a la. Sa li n ta dwe peye m. Bon, nou pa ban m yon pyas pou sa, mesye. M pa nèg k ap rele n mande n fich gaz. M pa nèg k ap rele, ki pral nan restoran k al manje, epi m ap di mesye peye pou mwen. Donk, se yon garanti m gen nan TT pou m ta pwoteje TT wi. Ou wè mwen, Frantz Elbé, si w te bon moun, fò w ta mete jenou w atè pou w ap priye pou TT wi. Se bon bagay m ap di w la wi. Fò w ta met jenou w atè pou w ap priye pou TT, hein, Marie Moïse. Paske mwen menm, se yon garanti ke n gen nan mwen. Paske m pa bezwen lajan nou. E n pa ka peye m. E m pa pral touche an goud. Kounye a w pral peye m 100 000 goud, 100 000 goud se yon monnen li ye mèt la. Ou konprann sa m di w? 100 000 goud se yon monnen, m p ap touche an goud. Ou konprann sa m di w? Fò w ta peye m an dola, bon dola, US money. E m p ap viv nan peyi goud. E goud la p ap itil mwen anyen. Sa di n pa ka peye m, nou pa bezwen peye m. Sèl grenn bagay pou w fè pou mwen, se priye pou mwen wi. Kòm e dlo w jete, jete dlo pou TT. Ou konprann sa m di w? E answit, itilize moman m la pou w kapab frape, pou ede peyi a. Sèl grenn bagay m bezwen nan men w mèt la, se sekirite nan peyi a, anyen ankò wi. M pa bezwen kòb ou mèt la, m pa bezwen anyen nan men w. M pa bezwen woulib nan men w, m pa bezwen chita al manje avè w, m pa bezwen bagay sa. Sèl grenn bagay m bezwen, hein, sèl grenn bagay mwen bezwen nan men w, sekirite nan peyi a. Sa sèlman. Depi w ka fè sa, e bon patnè m ou ye wi. M ap desann la m al di w monchè bon bagay wi. Sa sèlman m bezwen wi. E lè m fè, lè w bay li a li pa pou mwen non. Li pou tout peyi a. Poukisa? Paske jodi a pèsòn pa epanye. Lapolis pa epanye. Komisè tonbe, enspektè tonbe, tout moun tonbe. Sa vle di se sa wi. Si lapolis pa epanye, ou menm ki DG polis la ou pa epanye non. Bon, ou sonje nèg yo te fè w pa ka rantre lakay ou deja. Enben, di m manti. Pa lontan la ou sonje nèg yo fè w pa ka rantre lakay ou. Ou oblije pran yon ti rekil nan direksyon jeneral la. Ou sonje bagay sa? Lè te gen deblozay 400 mawozo, nèg chen mechan yo ap frape, ou pa ka rantre lakay ou. Ou oblije pran yon ti, fè yon ti stand by nan direksyon jeneral. Sa vle di ke si menm ou menm ou pa t ka rantre lakay ou, enben li klè ke pa gen pèsòn ki epanye. Gade moun k ap tonbe nan peyi a. Sa di genyen m jodi a nan mikwo k ap ankouraje travay polis la. Se yon benediksyon li ye wi. Fò w ta priye pou mwen chak jou. Èske w konprann sa m di w? Sa vle di ke sèl grenn bagay m bezwen nan men w Frantz Elbé kòm chèf polis la, se pèmèt ke touris yo ka rantre nan peyi a. E ou t chèf polis. Se pèmèt ke moun ka rete envesti. Se pèmèt ke n pa pèdi medsen ankò. Jodi a la, Doktè Augustin Joseph, nitrisyonis, misye oblije kite Ayiti aprè l wè bon zanmi l, Doktè Mackendy Guerrier, ki te konn prezante ribrik nan Mikwo Sante sou Karayib tou le maten. Aprè l wè nèg yo fin egzekite l pandan yon tantativ kidnaping, misye pran malèt li, l lage pye l. E misye lage pye l. Kounye a, misye gentan tèlman evolye, misye konpetan, l kòrèk, misye aktyèlman la li ouvri klinik li Miami, ke m ap envite tout Ayisyen nan Florida ale nan Bèzdon. Piblisite gratis. Son bon medsen li ye vre, pou kase vant ou. Nou menm k ap manje vye chicken. Men gwosè pou pil vant nou. Nèg chòk yo, ale nan Bèzdon n al kase vant nou. Gade yon medsen n pèdi nan peyi a la. E n pèdi yon pakèt. Nou pèdi doktè Figaro. Ke nèg ti lapli sansal te kidnape. Nou pèdi l. Kounye a l vin la, Etazini gentan ankadre l. Kounye a l ap itil Etazini. Tout se medsen n pèdi, resous ke n ap pèdi. N ap pèdi toujou. Gon pakèt pwofesè la ki lage yo nan Biden. Sa di pi devan, menm izo n pa jwenn pou fòme timoun yo, se misye, misye, li pa ret anpil tan, anpil tan sou latè a la. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke nou gon peyi k ap fini nan men nou. Sa di sèl grenn bagay m bezwen nan men tout moun se sekirite nan peyi a. Aah sèl grenn bagay m bezwen sekirite paske nou pèdi yon pakèt sèvo nan peyi a deja yon pakèt valè nou gen yon pakèt polisye ki lage la men si yo te panse pèp la t ap leve yon bon maten de manyè bwa kale bwa kaleman James Brutus si polisye sa yo te konnen pèp la t ap leve bwa kaleman si m gen yon nèg tankou sovajè atè a la mèt la ki mele avèk lòt zanmi an la k ap frape. Hein m gon 50 nèg konsa atè a mesye. Nèg yo ap jwenn ti bagay nan men yo wi. Sovajè lage pye l, men m ba w garanti, si Sovajè te konnen ta pral gon mouvman bwa kale konsa ki ka menm vire kont otorite pi devan, misye t ap rete. Paske se garanti sa l pa t genyen. Jodi a pèp la pran desten l an men. Pèp la pran responsabilite l. Mèsi a Joseph Diamboise, Oscar, Orisca, Marc Lubin. Sa vle di ke pèp la pran responsabilite l. Pèp la kòmanse repran konfyans nan polis la. Menm jan polis la tou kòmanse repran konfyans nan popilasyon an, paske sa fè kèlke tan nou te pèdi konfyans lan. Tèlman gen polisye k nan gang. Tèlman gen polisye k ap fè pèp la mechanste. Manifestasyon pou ti krik ti krak, ou vide gaz, ou vide bal. Pèp la p ap renmen w. Men kounye a, lè pèp la wè kounye a w nan batay tout bon avè l pou ede l derasinen mal la, l ap kanpe avè w. Bravo! Sa vle di ke mouvman sa l pa kapab kanpe. E sa k fè w wè m vin nan mikwo jodi a pou m vin motive nou davantaj. Si nou kite mouvman sa kanpe, se nou k ap peye po kase a. Jan w wè Kanapevè te lanse l, byen ke m di w nan Kanapevè gen move je tou ke m ap travay sou yo. Sitou madan gang yo nan Kanapevè. Gen yon pakèt limena ki nan gwoup m te pale n de tatou sa a, Don't worry, be happy an, ki ap viv Kanapevè. E nèg yo konnen yo. Sa di pa nan benyen w bò non la mesye. Menm jan m di w bagay laboul la, e pa yon benyen w bò non. Paske se nan sitirans nou t mete n la jodi a. Depi n konnen yon nèg se move je l ye, pa siti.